one. Mami? Yes. Sa gen nan lòt ap move a, cheri? M pa m pral achte deyò a. Ou ka di m sa l ye? Laboula, cheri. Laboula. A pa m laboula avè w. Mami, epi w sonje w te di pou m te achte yon sik pou ou, sòf sik lan fini anndan an. Mwen k ap voye w, se ou menm ki prale. Kon bezwen ale nan lari a, al nan goumen ou, al pwomennen nan lari a, epi toujou vin poze m kesyon. Manmi, e pa anyen non cheri, jis achte laboula epi ak sik lan wi. Non, Lèva, ou pap sot isit la. M pa bezwen sik la pou le moman kounya. W ap retounen bak. Se depi w bezwen soti nan lari a al pale avè zanmi w yo deyò a, ou toujou vin mete yon pawòl devan m. M pa bezwen sik la kounya e mwen t ap voye w, pa ou t ap prale pou mwen. Please. No. Epi mache w rantre nan chanm ou kounya la. Ou pa sou lòd mwen. E mwen menm ki sou lòd ou osnon ou menm? Ok manmi sa va. Pa oblije pale. Mèsi. Alo? Se Edline. Ouff, ou delivre m la. Se Debo wi. Ban m di w yon bagay cheri. M ap mande w pou w fè yon bagay mwen, yon dènye grenn sèvis. Wi kiyès? Ey, kòmè, Edline wi. Oh! Sa gen la kòmè? An pa la madanm. Menm. Oh oh. Kijan w ye? Fè ti ba pou ou. La madanm. Sa k ap fèt la? A pa m la. Kot Debo? A fi a anndan la. A pran tèt fè mal. Se yon bagay m pral fè la, m te bezwen kèk materyèl pou te nan men l la pou m te ka al fè yon ti travay la wi. L ap dòmi? Li p ap dòmi non. Talè a m wè l te vin kote m la, m te di l prese soti. M te di l p ap soti. Ay pa n kote l prale, pa m pa pral zanmi. Enben, w ap kite l ale ansanm avè mwen kòmè? Kòm m konnen ki moun ou ye, e zanmi pa m ou ye, m gen yon konfyans. Wi. Granmoun ak granmoun se yon lòt bagay. Enben, oke. Debo! Debora? Wi. Sa k gen la menm? A pa mwen madanm. Bagay yo m vin prete nan men w la. Men w pral ansanm avè m, m gentan mande manman w pou sòti ansanm avè w. Ok, m pral dèyè yo. Ok. Enben kòmè, kounya la Debora ap pede fè w pale nan mache? Si. Chak yo t mwen soti. Si m pa konn sa m ye. Lajenès sa yo bay pwoblèm wi. Timoun 2000. Hey! Nou menm timoun moun kilè nou ye la 1900? Sèl mwen mare byen sere avèl. Wè e sèl ou ta pou deplase l la wi. An pe kòmè, ou konnen. Pase m konnen e zanmi m ou ye, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Pase talè li vin la, li di m l ap soti la, m di non. Enben ok kòmè. Men yon sik m te gen pou m voye achte e mwen y ap voye achte sik mwen e pa gen ki ap ban m kòb la. Koz si m pa voye achte sik la ankò. Ou wè l pi prese pase w. Exactly. M te di l rantre anndan. Enben ok madanm, m pa rete non paske moun yo ap ret tann mwen lakay la, e bagay yo m te vin dèyè avèk Debo pou l ka ede m tann, ann ale. M ap vini mom. Enben ok. Kòmè, m ap voye l ba ou. Enben ok cheri. Ok. Yeah. Pòte w byen wi. Wi madanm. Ok madanm. Ou tèlman bay pwoblèm, dèfwa manman w ap rele m nan telefòn li mande m si w lakay la, m di wi ou lakay la. Tandiske w pa lakay la vre. Hein? Ou twouve sa lojik? Men paske w pa eseye mete w nan plas mwen. Mete m nan plas ou kisa? An pou m ap bay yon granmoun manti poutèt ou menm? M ta swete w pa fè sa ankò. Se pa m di w se pou yon dènye fwa. M konnen m bay manmi m anpil manti. M konnen pafwa l konnen m lakay ou, but pafwa m nan lanmè, pafwa pisin. Men jènjan an pa ka konprann ke manmi m, li toujou ap mande m sòti, m oblije fè sakrifis la, se paske m renmen l. E sa. Men e dènye fwa m ap fè sa pou ou. Paske si manman w dekouvri l ap pran m pou gwo sitirèz. M pa ta ka granmoun gen 45 an sou tèt mwen pou m ta kite w ou menm yon ti jèn fi, timoun 2000 ki fenk parèt pou ta vin fè m ap pase pou yon voryèn. M wè ti baryè a, m devan an. M devan an. An ou rive menm? E la wi. Fò m al tcheke fanm nan. Ah, e kò te di m ou pa t ap jwenn mayo blan pou mete. Deborah, senpleman, w ap pati, pa vre? Ou konn kiyès manman w a papa w ye trè byen. Ou konn sa m di w la? Antouka, fè pridans nan lari a pou mwen paske papa w toujou di l ka rache, l ka touye poutèt ou menm. Tanpri mwen fè. Lè fini tou w fè m pase pou yon sitirèz, moun legliz ke m ye, vire tounen w ap pati, vin mete rad lakay la la. Bon, m ap vini talè. W ap vini talè? Enben oke. Dènye fwa. Mwen m di w pa, mwen pase w manman, nou ap pale a la pou. Bon, men, men non, sa m ap, sa m ap di w, w pa konnen tande. Non, nou pale, m pase w. Ah, dam nan, dam nan. E pa sa, sa k pase, m mal di l? Wa mal di l, m pa di w mal di l. Èske, bon, se manman n ap pale de sa. Non, ou gen rezon. Sa k fè sa ou gen rezon? Gen rezon, men mèt li wi. Men mèt li wi, men mèt li wi. Deborah, senpleman avè m an afè. M pa an afè avèk mesye a, tande. Bye bye. Chalè rèd. Varye. Varye. Zonbi goute sèl li pa mande rete. Se eksperyans lan k ap fè w konn jan sa ye. Paran l pa t vle l soti souvan, ak sa l pa t abitye. Si sa rive fò l antre vit, sinon yo ka tiye l. Ane ap pase l pa nan konte jou. Se tankou l fè nwa l ap mande pou l jou. Aprè yon ti soti l vin wè plezi lari se pa plezi lakay. E nenpòt jan sa ye l deside pou l fly. Lè yo panse l nan chanm poutan l ap bat nay. L antoure ak moun k ap bwè, gen lòt k ap voye nway. Chanson prefere li, li di l varye, l varye nèt. Li bay mato menm kòb lekòl li, tèlman li pa nan jwèt. Fè konn jedi se tèt wikenn pou l kòmanse pran plezi. Kote w pral la? Sa w vin fè la? Vin chèche w mèt la. M vin chèche w. Yo di m e la w ye. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? M pa konprann ou menm non. Sa w vin fè la? M pa ka bwè twa byè ak M pa konn ba w byè. Sa l ap di m la? M pa konn ba w byè. Bagay sa mwen rayi avè w la. W toujou gon pakèt enbesil w ap fè. M pa ka. Mwen ki enbesil la? E bon enbesil w ye. Ah monchè, m pa pèmèt ou fè m tenten. Ey, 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 non, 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 non. Ey, ey, Eldo, pa vin fè kaka sa la non. Woy, kòmè wi. Alo, kòmè, mwen la wi. Wi, Debo la wi madanm. Li kouche anndan an. Li anndan an, l ap dòmi. Enben oke kòmè, depi l reveye la m ap mennen l ba ou tande. Paske l t ap ede m fè travay yo la, nou gentan fini. Li te di l santi l fatige l pral dòmi, m te kite l al repoze li. Depi l leve la m ap mennen l ba ou. Oke madanm, pa gen pwoblèm non. Ann ale men! Ann ale men! Ki bèl moun la? Ann ale papa, ann ale papa. Ann ale men! Ann ale men! Ki bèl moun la? Sa, Debora pran bal wi. Debora! Debora pran bal wi, sa. Langyèt! Ey, Deb. Misye tiye Debora, man. Woy. Debora, misye, man. Kaka. Deb, ouvè je w cheri, Deb. Deb. Shit! Deb. Deb. Kaka! Kaka! Kiyès ki nan baryè a la? Alò e Debora gentan vin la? Manman l fèk sot rele m la. Kot Debora? Apa w sou la? Kot Debora menm? Jenòm. E jenòm la ap tranble. Di m sa l genyen non. Kot Debora? Sa l gen la? Pale avè m non mezanmi. Bon mwen tifi a pa konnen tifi a vini. E lakay mwen li la. Bon mwen apèn rele m nan m di menm si anndan l ap dòmi wi. Sa Debora gen l fè aksidan? Di m sa l genyen non. Di m sa Debora genyen non. Men jan l ap tranble, jezi men l ap tranble. Wi. Sa Debora genyen? Ou mèt pale jenòm, di m non, di m sa Debora genyen. Di m non. Ou mèt di m. Antre. Sa Debora genyen? Di m non sa l genyen. Lè Jezi mouri sou Kalvè. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande, èske mwen konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe? Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande, èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di w konbyen mwen dwe. Se te amou li gen pou mwen ki fè l soufri yon mò wonte. Lè tout san fot li te koule, li sove mwen. Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di w konbyen mwen dwe. Mwen p ap fin di w alelouya, konbyen mwen dwe. Det mwen yo peye, oh, oh, kote san li te koule. Lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li. Mwen kwè nou swiv sa k rive m lan la. Mwen koz Edline pèdi lavi l, manman m fè kriz tansyon, e mwen menm, mwen viktim. Renmen, wi, ou ka renmen yon nèg. Men, depi paran w di w pa ka sòti, kwè m se nan avantaj ou. Edline te sitire m, li aksepte bay manti pou mwen, menm ke se te yon dènye manti, men koz mwen li pèdi lavi l. Manman m ki se yon moun ki tèlman renmen m, li jis tande nouvèl la, li pa konn si m lopital ou pa, li fè yon kriz tansyon, li pa menm ka vin chèche m, li oblije voye kouzen m vin chèche m. Ou menm jèn fi, manman w di w pap sòti, pa pran pretèks, pa al akize yon pi gran, pa al mande l sèvis pou l sòti avè w, paske nenpòt sa k rive w, w ap gen anpil moun sou konsyans ou. W ap gen tout yon fanmi, fanmi Edline kounye a l ap kriye akoz de mwen. Manman m akoz de mwen. Antouka, m swete nou kenbe sa nan tèt nou. Se pa plezi a ki priyorite. Paran nou tou, li gen wòl pa l pou l jwe. Zanmi, yo gen wòl pa yo pou l jwe. Antouka, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje l. Pataje l sitou avèk moun nou konnen k konsa. Epi, anpil bagay pral fèt. VS. Lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane, mwen p ap fin di konbyen mwen dwe. 2. Sa ye, ou pa pral? pale, cheri? Non, mezanmi, m ap pale. Mezanmi? Men sa w ap tann nan zanmi la? M ka ret tann li avè w, sa p ap deranje w? Oh non, pou ret tann li avè m? Non. Non, m pa bezwen konnen non, m fè sakrifis pou ou, e konsa m ye. Ou wè mwen ak tout nan sa. Mwen renmen zanmi m nan. Dakò, e zanmi w lan? Sa l ye, manzèl? Sa sa ye la? Kiyès w ap di bonswa la? Mwen menm? Te kwè m di w Del, se nèg a machin pou pran. Moun pa pran chofè taksi, gade gade mesye a, gad sa t sou li. Kisa w ap di tout bagay sa yo? Men oh, gade byen Del, gad sa, oh oh, rete. Nèg a moto pa alamòd ankò. Kisa yo ka ofri w? Pa yon pil to bay to polino t sou mesye a, ki zen sa? Oh oh. Eh, pa ri, pa ri avè m bon mas. Oh, pa ri avè m. Quelle histoire? Dada kite sa non. Kite non cheri. M pa eh. Oh oh. Men sèlman m di w chache konn lè w ap pale, eseye chache konn lòt moun moun w ap pale ok. Ki kiyès ou ye? Ou se yon chofè taksi. Yeah, chofè taksi. Kanpe pou m ba w ak de nesans ou. Ok, chofè taksi. Ou se yon chofè taksi. Yeah. K ap mache avèk yon zèl chemizèt Yeah. tou krèm, tou sal sou ou. Gade, ou omwen w te ka gen yon bon ti koulè wi, men tèlman solèy la fin avè w. Cheri, chache Se travay m ap travay. machin. Ou wè bèl fanm sa yo k ap pran nèg avèk moto? Chache machin. Asireman sa k nan moun la pa menm pou ou menm sa. Ka pa pou mwen, kontra l ye. Bon, li pa menm kontra menm. Petèt li ba w fè 2 jou. Kounye a ou ka swiv Denia bezwen fanm. Hein chérie? Ou wè fanm sa yo k ap oh. Bon te konn di gon moun k ap vin kote m la li gen machin, petèt li ka gon zanmi l ki gen machin, so m ap fè w fè konesans avè l. Poukisa w vin ak mesye sa la? Men Debora se pa anyen, se kanpe m kanpe epi mesye a pale avè m. Cheri li p ap pran taksi. Mèsi, li p ap pran taksi. Ok, si toutfwa m ta vle al depoze nou gratis, li p ap pwoblèm? Gratis. Yeah. Nou mèt gen kòb sa. Ou vle m rantre m al peye w jounen w lan gratis. Rantre m al ba w kòb jounen an pou ka al repoze w gratis. Depoze kiyès gratis? Mwen Debora. Ou pral depoze gratis. La belle Del ou pral depoze gratis. Ou pa wè byen nan zye w mesye. Ban m rantre m al ba w kòb jounen an. E pou wè si w pa efase w la, atansyon pou m pa fè sa ben. Debora, pa bezwen rive jiske la, mesye a prale, pa fè sa non. M pa. Pa vre, pa vre, pa vre. Ah Debora. Men mesye a kanpe devan lakay mwen an lap di m pa kapab. M jis map pale a ti pitit la ou soti ou byen. M jis di w la pa plas ou, deplase la la pa plas ou. M ka adrese w pawòl? Pa ka adrese m pawòl paske gade m byen pou wè si w ka kwaze m pou adrese m pawòl. Kote w kapab? Mesye efase w la avan m fè sa benyen w. Ok m ka pa adrese w vre. Ou jis pa konn moun. Deplase la bòs. Oh Deborah, bon poukisa w fè sa la? Kreyòl ou pa pale? Deplase. Si w vle, ey! Si w vle ret avèk chofè taksi w la, ti bagay sal ou a, ret avè l. Paske men mennaj m ap renmen m la, m bezwen nèg a machin pran, ret avè l. Bagay sa. M vrèman pa renmen sa w fè a. Oh please, mèsi. M vrèman dezole pou sa k rive a. M pa konn sa. Apa w boude cheri? Ah, sot fè kòlè yon mesye la. Ah, men mwen men kòlè m ap fè la tou. Wè kote di w t ap a yon zanmi, kot zanmi an? M kite l avèk moun li t ap pale an. Sa tout sa. Se yo menm ki fè m nève. Sa m fè machin nan la, li t ap start, li t ap mache byen pwòp. Kounye a chak m pase kle a, kle a pa, li pa janm vle start non menn. Sa k pase menm? Ah, machin nan gon mès, se mèt machin nan ki konn mès li. Se mèt machin nan ki konn mès li. M vin pa, m vin pa konn mès machin nan. Bon se te machin ou EVS. M mande w anpil eskiz. Non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Jis, yo imilye m devan ou wè sa pou mwen. W ap jwenn sa nan vi a. Ya, gen tout sa. Gen fi ki pa vrèman dèyè lanmou. Se dèyè byen materyèl y ap kouri. Wi, petèt. M pa t panse si Debora t ap fè yon bagay konsa. M pa t panse l t ap fè l. Bon, sa ka rive gen kèk bagay li pa t pran lakay li paske m sezi bagay la tou. Kanmenm, m ale. Non, pa ale. Ou p ap chanje w? Non, m bon konsa. Se m rive lakay la, m just met yon lòt rad sou mwen epi m ka vire kote m prale a paske mèt moto a ap mande m li tou. Ah bon. Ebyen m ka tou ale avè w? Pou jodi a e pou toutan m vle ou mèt lanmou m. Ou se espwa k fè m viv baby ou se pasyon k fè m fè m nan vi m travèse. Avè w m santi m ap viv baby ou se kè kontan m nan tristès m travèse. Ou se tout sa k fè m santi m byen. Gade ou se oksijèn ki nan poumon mwen. Pi bèl bagay ki rive nan vi mwen. Baby. Non, se machin. Se on zanmi, se on zanmi. Machin nan, se l ap vini pou l vini. Paske mwen nenpòt jan fò m sòti jodi a. Se on machin, se on zanmi m genyen, misye tèlman se on nèg ki renmen jere m. Misye gen nenpòt 4 machin nan lakou lakay li. Chak m ap sòti, li toujou di m pran. Men jodi a m pran machin sa, poutan machin sa k ban m pwoblèm. Si m konnen m te pran machin, misye gen on machin ki vo nenpòt 10 a 15 mil dola ameriken. Ki pi resan, men e a sa m te vle sòti. Wè a sa m oblije pran. Yo, machin nan pa vle start non, men. Ki zabyi a ou ye, men? Se pa sa w pran, men. Enben m pa t konnen, men bon te di m. Ah, monchè, gen plizyè machin nan lakou a, monchè. E pa kay sa w ap pran, monchè. Ou te di m pran youn nan machin yo. Shit. Ma on bèl, ma. Men sèlman, chache pou nou pale, eseye chache pou nou fè pou nou pale. Ki pyès ou ye? Ou se yon chofè taksi? Yeah. Kanpe pou m ba w Ok, chofè taksi. Ou se yon chofè taksi. Yeah. K ap mache avèk yon zèl chemizèt tou krèm, tou sal, tou gade. Ou omwen te ka gen yon bon ti koulè, men tèlman solèy la fin avè w. Cheri chache machin. Ou wè bèl fanm sa yo k ap pran nèg avèk moto? Si konsa, man. Yeah. Yo. On sistèm m fè yo bay sou machin nan men depi aletranje men pou yo ka bay li menm. Men kle a, men kle a, men kle a. Ou poko a tou, m panse w ap pran, w ap pran lòt la menm. Mekanisyen an rele pou ranje machin. Non, e misye k mèt machin nan wi. E misye k mèt machin nan wi. Ah, wè ou konn mès machin ou an menm. Bon pwoblèm, e pa machin sa non menm. Misye k mèt machin nan. Non, m pral ale menm. Just la sa. Sa w gon gad. Non, m pa gen anyen. M pa gen nèg cheri. Patnè m wi baby. Bay fè, fè, bay, bay, fè, oh. Kòman w ap fè malelve cheri? M pral. Hein? M gon bagay m pral. Yo ale menm, yo ale. Chyen nan nou. Kisa? Non, m pa sòti ankò non. Ay, ay, ay mennaj ou? Non, zanmi m menm. M pa sou sòti ankò non. M gon bagay m pral fè anndan lakay la. Ebyen m ale kote m. Se pa vre non bebe, w ap sòti avè m cheri. W ale frè m. Ebyen baz, mèsi anpil wi menn. Ou tou w ap jere m. M pa sòti ankò. Kòman ou p ap sòti ankò? M pa sou sa. Sa l gen la menn? Se pa w ale menn. Talè traka, vin pale w traka menn. Pase bagay la vin pa bon pou mwen la. Sa l gen la menn? Men madanm nan di l p ap sòti. Kòman menn? Bon machin nan start monchè. Cheri, ou rele m rele mèt machin nan pou l start li cheri. Men mèt machin nan vini l start machin nan. Se pa sa, se w pral pran lòt machin menn. Ebyen m pral pran lòt machin bebe. Paske gen lòt menn gen 2021 lòt bò lakay la menn. M pap monte, m pral lakay la. Sa fè, pou sa w fè nèg la wont konsa cheri? Mesye. Kòm yo, kòm madanm ou pa vle, pa vle, pa vle machin nan. Jodi a moun di machin? Wi. Jodi a m vle fè w kado machin sa. M pa konprann, kòman sa? M ap fè w kado. Ou se yon fanm. M pa t konn ki moun ke m ye. So, ou chwazi, ou chwazi fè tout sa yo. Ou merite plis, w ap jwenn plis moun. Yo, m lage menm. Yo, w ap fè m tou bay ti zanmi m, m tou bay. Non, pa madanm mwen, zanmi m baz. M tou ba l, m tou ba l, m tou ba l machin nan, tande. Ou tou ba l, kòman ou tou ba li la? Tou ba li, non, m tou ba li, monchè. L ap bay ti pwoblèm pou just rele pou m bay, bay ranje m tou ba li. On bagay ki pase ou pa bezwen konnen kolonn. Ke n ap ale. Sa fè lontan, sa fè lontan mwen t ap chèche. Mwen te santi mwen ret yon pwen pou m te pasyante. Ou nik vini, ou pran vi mwen, ou transfòme l. Franchman mwen pa konn kote lanmou sa te kache. Gen bagay mwen pa ka kache. Nan lonbraj ou m anvi kache. Malgre anpil moun pa konprann, pou mwen kisa w reprezante. Ou se la. Hey! Mwen menm ou bay machin sa vre? Yeah, m ba ou l. Epi demen, kanmenm m al vye papye a sou non w. Paske ou merite l menn. Ou se yon fanm. Yo. Tifi a pa konnen m menn. M just ap pale avè w ke w se yon bèl moun. Epi, yo chwazi minimize m nan eta sa. E sa m toujou di yon moun, nan lavi pa janm eseye minimize whatever moun nan. Kèlkeswa l te ba, ba, ba nèt, kèlkeswa l te wo, wo. Cheri foure kle w epi start an ale tande, w ap jwenn plis pi devan. Ba l mouton pasyans ou te pran ok. Ou se. zaboka ki sou mayi mwen. Baby, se ou m vle ki pou mari mwen. Ou se tout sa k fè m santi m byen. M ka di w se oksijèn ki nan poumon mwen. Pi bèl bagay ki rive nan vi mwen. Baby, se ou menm ki batman kè mwen. Ou se solèy ki pou rechofe mwen. Lè lannuit se ou dra ki pou kouvri mwen. Se ou mwen vle pou kenbe men mwen. Sa m pa t konn nan lanmou mwen vle w aprann mwen. M renmen w anpil se sa ki enpòtan pou 3. M vin achte. Pa gen, pa gen, madam. Oh, bon madam, m pa menm di w kisa m vin achte. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. E dlo m bezwen wi madam. Pa gen, cheri. E pou manman m mwen bezwen dlo a. Bon, mwen di w pa gen, cheri. Pou men manman m bezwen dlo a. Pa gen, ok. Eskize m. Mwen di w pa gen, w ap di m manman. An nou fin gade istwa lan pou nou wè kijan sa pase. Hey, m ap tounen kounye a, ou konnen se mwen manman m kite nan boutik la. M al achte kèk bagay met nan boutik sa a, semèn sa la. M vin achte! M vin achte! M rayi lè m vin achte isi sa la wi mwen menm. M vin achte! Gade yon tenten mesye. Oh, eskize w, bagay m t al dèyè, ban m al vann. Ni li, ni manman l gèlè e menm moun. Gade yon pwoblèm mezanmi. Ah! E pa achte yo rele yo vin achte la. Kote le E pa dat m tande ap rele yo vin achte la. Kote w te ye la? Yon bagay m t al dèyè. Kisa w t al dèyè? Kisa w t al dèyè? Ou pa konnen nan sa m pou m peye lekòl ou pou m ba w manje? Kisa w t al dèyè la? Kisa w t al dèyè la? Mwen menm sa mwen mande w sa w t al dèyè. E ladann pou m ba w manje, pou m ba w bwè kòb moto w ap peye lè m mate yo ladann. Gade pa dat yo mete m kanpe. Moun sa yo menm menm depi wè vin achte la yo mete fès yo pa gen dwa vin vann. E ou menm madanm sa w bezwen? M pa vin achte madanm. Moun bò isi yo mwen menm m egzante yo mwen menm. E lè yo pa jwenn yon bagay yon lòt kote yo resi vin la pou yo vin achte l nan men w. Eni madanm. M pa konnen, mwen m pa konnen non mwen menm. Wè de grenn bagay sa m gen la pou m vann, m pa fòse pèsòn moun achte yo. M pa, yo pa achte pou mwen. M pa fòse pèsòn moun achte yo non. M konnen nou wi. Oh oh, sa se nan mouda w. M konnen nou. Ah m konnen nou. Cheri wè sa m gen la, yo pa ase pou m vann. Ah, yo pa ase pou m vann sè m. Ou mèt deplase la. Deplase, deplase. Bon, pa soti vin fè m deplase. Fout nan lari leta. M gen afè m pou m regle. Wè vye grenn chenpwen sa yo mache a la, m pa fòse pèsòn vin achte yo nan men m la. Se si w vle. Men lè w gen vye grenn penitans ou mete nan boutik ou. M vin achte. Pa gen, pa gen. Oh, bon madam, m pa menm di w kisa m vin achte. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. E dlo m bezwen wi madam. Pa gen cheri. E pou manman m mwen bezwen dlo a. Bon, mwen di w pa gen cheri. Pou men manman m bezwen dlo a. Pa gen, ok. Eskize m. Mwen di w pa gen, w ap di m manman. Kèt men, kote m pa jwenn konprime sa pou manman m la? E l pa bon, fò m jwenn konprime a, l pa anfòm menm la. Mwen pa bezwen di w nan moman kijan Del santi l aprè desepsyon sa. Menm ou menm sa t ap fè w mal. Men pa dekouraje, chak sa k rive w nan lavi w, ou dwe grandi plis. 2 mwa aprè desepsyon sa Del fin pran devan boutik Edley, li chwazi kreye pwòp boutik pa l, yon fason pou l evite pran desepsyon devan pòt ka moun. Edline vin ap pase, men Edline te okouran ke gon lòt boutik nan zòn nan deja. Epi lè l voye je l gade, li wè se Del sa a ke l te fèmen pòt nan figi l la ki genyen boutik sa a kounye a ke tout moun nan zòn nan se la yo achte. Ebyen kisa? Edline pral gen gwo kè touswit pou l pase alaksyon. Ann rete swiv. E boutik yo fè la? E sa fè moun bò isi a pa vin achte nan menm ankò? Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Nou te konnen pou Bondye Li fè sa yo vle kanmenm jou kò l ap rive Y ap vle krape nou matirize w paske w kenbe tèt ou Pral vle minimize w men pale w mal koz kwè nan tèt ou Menm si w ap vann dlo pa gen sou metye Menm si w ap monte se pa vann li ye Yon jou w ap kraze. Vin achte! Vin achte! Vin achte bann byennere! Kote manman? Manman m pa la non, li fè yon vire talè a, la l poko retounen. M pa konn kote l ale non. Bon, m pa konnen ki fè m sòti e tande m tande moun yo di yo vin achte, sa k fè m sòti, m pa konn sa yo bezwen. Ebyen ale vin achte. Bon poukisa manman w fèmen boutik sa la? Depi lè ti dam anwo a fin fè yon boutik, manman m tou fèmen pa l la, l pa vle vann ankò. Oh, poukisa? Baby cool mwen, kote m ap jwenn li? Se kounya Manbo Rose ap konprann poukisa Edeline te vle fè tout mal sa. E m konnen manbo m wi. Ou wè m pa bezwen ba w plis detay rezon ki fè m ba ou sa pou al depoze. E m konnen w ap ajoute plis fòs ladan l paske m bezwen solisyon imedyatman. Wi. Bay moun nan pran pou l malad. Non m pa paske m bezwen rezilta imedyatman. M pa gen pitit mwen, m pa gen mari m k al devan pòt moun sa yo. Wè, men m pote l ba ou. Ou mèt tcheke m lakay la m pral kote yon moun la pou al depoze l pou mwen. M konte sou ou wi Rose. Pa fè bagay sa. Manbo Rose m konte sou ou wi. Enben ok fè l pou tèt mwen menm. Fè l pou tèt Edeline. Pa mete m nan pwoblèm. Non pa bezwen pè. Via e grenn nan mouda li. Ah manman w pa dwe fè l pou a pou tèt yon lòt boutik li oblije fè sa. Enben ok moun mwen mèsi. Zòn sa pa fouti devlope non. Devlope nan kisa? Devlope nan. Ann ale menn, nou pral chèche bagay la yon lòt kote menn. Kote m pa jwenn non Bobby Cool la? Epi ou ret kanpe kote ye la nou pa jwenn li an menm. Cheri, pa pitit mèt boutik la w ye? Wi, li se manman mwen. Ebyen ti mesye, nou pa bezwen ale, n ap di fè l achte pou nou. Kote l achte pou nou la? Nan lòt boutik la. Ebyen, ban m kòb la non, kòm. Bay kòb la, bay kòb la. Kòb la pa t nan men w, w ap di m bay kòb la. Gèt mesye, m di w bay kòb la, w di m bay kòb ankò menm. Depi talè m ap ba w byè, ou pa bwè? Ou pa ka achte, ou pa ka achte 500 goud bibi cool? Ti gason sa, w awogan. Tcheke nan pòch ou pou wè si kòb la pa nan pòch ou. W awogan. Kòman pou pale a moun? M apresye w anpil wi, pou chèche m sèlman cheri. Men, al achte l pou nou, tande. Fè l w ap pran m nan manman, ou pa kapab? Manje m, vwala manje m, m a etène lakay ou. Ou sale sanble ou manbo wi. Bon wè tèt fi a mare. Kounya nan chanprèl ou byen antre. Se tou sa se menn. Ou wè tèt fi a mare. Ou ti bobo byen anfòm konsa m byen kraze w ap ranse menn. Mouchwa k nan tèt li a e pa li k pou ogou a. Non, dan m pa la. Min achte. Madanm sa w bezwen la? Oh bonswa cheri a, m bezwen sèvyèt. Ah. Men ni wi bebe. Oh mèsi wi. Men. Oh cheri m pap gen monè, m apèn ouvè la wi. Oh ebyen m pa konnen si l ap deranje w, m pral chanje l m ap pote l ba ou. Oh pa gen pwoblèm cheri, e nan zòn nou ye, pa gen pwoblèm. Oh mèsi, antouka li te lè l te tan pou te vin ouvri boutik sa nan zòn nan. Anben e sa wi, e sa. Paske w saj, ou pale avèk moun byen. Anben e sa lè w se machann fò w konprann tout moun. Wi, epi w pa nan, menm ke w bay moun kèlke segonn de reta depi w vini, sajès ou fè moun pa menm wè sa. Pa gen pwoblèm cheri, antouka mèsi. Mèsi wi, m byen kontan wi, dakò boo. Kounye a dam, Apa baryè a ret ouvè? Kote Lina fè la? Oh, apa mwen de nèg a cheve devan pòt mwen an la. Nou pa nan, nou pa nan. Achte, achte n te vin achte manman. Achte n te vin achte, ou pran bay ou fèmen lan. Lina! Kiyès ki se Lina? Kote Lina fè la? Tifi sa toujou ap mache. Gade swa moun nan. Ou wè nou ka mete devan pòt lakay ou ak nou pale anpil. Epi sa w di m la, jenòm, ap rele pitit mwen w ap ban m pwoblèm. Ou pa wè baryè la tou ouvè? Wi m jwenn li ouvè. M pa wè jwenn Selena. Se sa konn ap vann labou a? Wi. Se vini. E pitit ou? Wi. Nou voye l al achte. On bagay nou pa jwenn la ou fèmen, ou te fèmen. Ki bò nou voye l al achte a? M pa bay moun voye pitit mwen non. Ebyen li k te di, on dam ki fè, Li fèk fè boutik la. On boutik ki fèk fèt anwo a la. Li update, li fèk update. Mezanmi Bondye. A Bondye ka avèl. A Bondye ka avèl la. A pa tèt li pa janm dwat. Gade. E pa tou fou a. Gad longè cheve l. Mwen vin achte. Manmi. Ki bò m voye w? Oh, kisa m fè ki mal la Ki bò m voye w? Mache, mache mwen. Oh, poukisa la? M ba w al achte nan boutik a moun. Me voici, oh, kote moun ki vin achte a? Pou w pa cho? Non, manmi. manmi. Kè m pa cho, pa wè m pa gen anyen, manmi. Ou si? Wi. Ann ale. Bon, manmi, men manbo Woz ap tann nou. Mezanmi, wo. Ann ale, manbo. Ret tann mwen la, sèvi m. Oh, merde. Manbo Woz, di m silvouplè, pa mete konsa. M jwenn Selena nan papòt devan boutik moun yo. Ha. Se espre m fè m voye l menm. Manbo Woz, ou pa zanmi m vre. Ou m pa ka ba w mete yon bagay pou mwen pou pitit mwen ou voye al pran ladan l ankò. Kisa m pran la? Gen kouraj ma chérie. Espre m fè m voye l menm pou sa w wè k pase la te ka pase. E pa fòt mwen ki fè m fè sa. E paske m gen vye boutik la la. Mwen m pa ka vann ladan l ki fè m voye al mete poud la. Men kilè n ap gen konsyans menm? Se sou nou pou devlopman peyi a kòmanse wi. Lè gen de twa ba biznis nan zòn li, li ede nou anpil, nou konn sa. Bon, m pa t panse a sa, m pa t panse a tout bagay sa yo. Ou wè sa w swete pou bèlmè w li ka rive manman w. Ou te gentan mete l manman Woz? Non. Ou pa t ok. M potko mete l. E w ap pran sa kòm yon leson. Ou konprann mwen? M tande. W ap pran sa kòm yon leson. Bon, ma chère. Ou pran konsèy sa m ba ou a? Wi, m ap jete l. Lè m rive, m pral jete l nan twalèt. W ap jete l devan m. Pa gen pwoblèm. M ap jete l nan twalèt. Mete kè sou li. M ap mete sou li, mwen pa ka sa. Chak moun gen moman pa yo pou yo briye nan lavi a. Mèsi pou konsèy ou e pa fòt mwen. M ale. Ale non. Ok. Kounye a manmi ou pral kale m ankò. Non, m pa baw kou pitit mwen ale. Pran kouraj, sèlman nan tèt ou pou kwè. Se nan mank konfyans la nou nan move zak. Len ap tiye lòt aprè yon ti krikrak. Si w gen konfyans menm lè w tonbe w ap leve. Pèseverans ak pasyans lavi w ap pèse. Toujou gen pwojè ap tonbe menm lè w konnen y ap vle Pa bliye abòne avèk chanèl nou an, like videyo a epi pataje l. Chak fwa w fè sa, ou ankouraje staff la travay chak jou. E konsa w ap jwenn tout lòt bèl videyo k ap vini sou chanèl la. Pa benyen pran bagay la pou nap konplekse l. Fè respè w tande. Ak kiyès w ap pale? Kanta ou menm traka. M pa konprann ou. Ou wè jan de moun tankou nou ka vin manje ti pate la epi ou vin di nou konsa n ap vin bwè bwason epi se sa w pran mennen ba nou kòm bwason? Ou serye? Talè. M ap chèche w lakay ou Jidè pou m mennen w vin la pou se sa w fè nou? Bon sa m fè? Si mesye ap manje pate li ofri nou, si nou imilye l m oblije imilye l tou? Fò nou konnen se depi nan pate pou n a moun nan jiskaske n rive nan pizza wi. Anpil jèn fi toujou tonbe nan sitiyasyon sa. Jèn gason tou. Se pa kòb ki fè relasyon, se relasyon ki fè kòb. An nou fin gade istwa lan pou nou wè kijan sa pase. Yo Nannik vin la, m chita devan yon klèb. Kèt men, sa w kòmanse konsa? M chita devan yon klèb nou pa ka antre pa vre? Agè Doudou, sa k ap fèt? Ou gentan pale a tout medam yo nèt. Tout bagay konkli nèt. E ay pwoblèm. Ma bòs sa la, ma dyaspora la. Dan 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 dan. Cheri, m gon moun nan menm. Dyaspora serye, bon m pale w. Rèd. Ah. Hein? Pa fè lajan pa pale cheri. Bon m di w gen lajan w ap fè radote. Sa m dwe eseye? Non gen lajan, gen bagay. E pa pou. Ok. Pèmèt mwen prezante m, non m se Kendall ki pa pè. defi a. M ap mennen yon vi lib kote chak jou mwen ak defi a. VS Design, mande vwa mix m fè manti a. Si bann mwen ap byen jwe nan. Ou di dyaspora? Lage bay mwen atan, bay kaka mwen avè w la menm. M di dyaspora, sa e pa dyaspora ye? Ou pa konnen lè w di fi a dyaspora, limit li se vin dechèpiye m? Vin dechèpiye w nan ki sans? E plizyè wi li mennen. W ap chwazi youn. Ou a 1 plan, plan B, plan 2, plan 4, plan 6. Ou a sa yo? Enben si l mennen plizyè, se paske l konnen se gen lajan l ap vin pran wi. M ta bat ou, ou son nèg ki pa gen konprann, ki pa gen analiz pou analize sa k pase. Ou plante tout epi w reyalize sa w vle reyalize a. Tout medam yo pou m plante a? Ou sou moun anpil. Kisa m te di w? Kisa m te di w m bezwen? Ou bezwen yon fanm. Ki fanm? On bon ma, on fanm. On bon fanm. Pou m fè vi m. M evite manzè, manzè evite plizyè. Fè yon plan, plante youn. Pa ban m plan non, so n ap sòti. Ou pa di m anyen. Yèswa w te kòmanse pa fin pale. Ou pa konn traka? M konn tchoule a wi. Ou pa m te eksplike w depi yèswa ma chérie. E ou pa t fin di m sa k pase. Ban mwen eksplike w sa traka te di m. Ben, fè l. E, pa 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 pa. Pase pa m ap mennen youn ban m gad moun. Sa k pase? Konn sa k pase, konn sa k gen la? Konn e boul grenn mwen ye. Boul grenn goch la. M kon pa tèt bezwen yon fanm la anpil. On madanm. M konn chaje zanmi, pa vre? Degaje w bay misye yon zanmi. M pa ka fè. Ah, cheri, ou pa fè sa. Ou ka tou pase tou. On moun, misye gen mwayen nan men l, misye kapab. Ou konnen m ap chache nèg. Pa di w ap chache nèg, cheri. Ou gen zanmi. Epi e mwen w vin jwenn. E pa baz mwen ye, cheri. M di w pou sa pou tcheke yon zanmi, youn nan zanmi yo pou n pou m ap fè yon sòti. Pwofite kèk zanmi epi m wè sa zanmi m nan ap fè, ok? Mwen pa kontan, m ap tcheke. Ok, wè. Ah, ok. Ou se konn Judel, zanmi m ye. Ah, ok. M konn Judel, wi. Vwala, li rete tou pre la, n ap kache. Kiyès ki Judel la? Talè, talè. M pa konn li. Mwen renmen abiye, tèt li toujou mare a, ou serye Rose? Kote w pral a moun konsa? Oh non, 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 si l parèt menm jan avè nou, w a menm bezwen pase chèche l. Sasou, ou pa konnen se mwen ki pou eksplike w. Tèt li pa janm pa mare, li pa byen abiye. Ooh. Mezanmi! Epi l panse l moralis. Mezanmi! Non, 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 non. Si m pase devan lakay li la, li wè m pase, m pa di l, m ap fè pwoblèm. Ben ok, w ap avèk Talè yo pral pran nou pou frè avèk demwazèl sa, tande w? Ok, w a di m te di w sa, sonje m pale w. Judel, m ap avèk Ou byen ma sa. Oh, serye. Oh, ti fi a pa menm byen abiye menm, li pa bon. Wouch, gade ti moun. Mwen m pa ka pase kote sa yo, apre sa Rose. Baz, antouka men prete m valiz la men. Konbyen kòb la pou m manje menm? Ou achte manje pou mwen? Enben e tout kòb nou k ladann wi. Misye fè yon pwoblèm cheri. E kòb nou k ladann baz. Prete m. Ou pa la frè m. M pa bezwen la lè medam yo vini. M pa konn kote w prale a, m pa fè gwo abiman non. Nou pa gen pwoblèm cheri, mwen k ap mennen w sòti. Yeah. Ey Deborah, e sa m ap gade la ak zanmi Rose la? E bagay la? Oh non, sa son wont. Men moun fou sezi bagay la. Oh m pa prale. Oh! M deja toutoune lakay. Mwen m pap mache avè w. Enben Rose ap mete l akote mwen menm. Ou mare tèt ou tankou ti granmoun, ti mayo a ya bèl li. Mezanmi yo pral pran nou, yo pral pran nou pou krèy wi. M deja di w sa mwen menm m pap mache tou prè Rose tande. Antouka Rose kite nou fè tout kanpe sa. E medam ann ale. Ok. Nou de kote. Hello Judel. Kite pou lòt bò pou kisa? Ah pa fè sa monchè, sa fòk machin nan lòt bò a menm. Sa vle di pou wap sòti pou si m te rive la fò m te rive a machin pou moun te antre sou machin. Li pa bon. Traka wi menn. Sa mwen traka a dò. Men pwoblèm m gen avè w, ou pedan. Pa fè sa monchè. M pedan menn. On sitwayen, on ti jèn tankou mwen byen rilaks mwen fè kaka menn. Map vini freo, map vini, map vini. Vin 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 avèk dènye bwason mwen wi Nessie. Mwen anvi bwè. Avan medam yo vin pi rapid wi. M pap rete. Depi yo vini, fè yo, ou ka fè yo antre. Fè yo antre, fè yo antre map vini. Sak genyen? M pral chèche yon bagay devan menn. Map vini menn. VS Design, mande vwap mix m fè manti a. Si bann mwen ap byen jwe nan ban devan se gras manti a. M pa nan kache men voye wòch mezon fanm djanm souple. Yon fanm ki pap janm may pou ban mwen fann djanm souple. Sou beat sa, omaje meri talan gicha. Jenn fanm alèkile se yanmi yanm yo kalon ti cha. Hey hey, se di map di ou poko konnen. Gen sila k pa achte epi kanpe kap tann monnen kisa. Se pa enkoni moun ou konnen. Lè 7 mare 14 se sèl pou mizik map bougonnen. Anmwey, medam kounya yo di a tèt yo depi gen dyaspora woy yo pa bezwen lekòl. Sa sa map tann nou la cheri. Men medam yo. Bon ou rèd konsa ou menm, sak pase? Depi lè ou vini e konsa ou ye? Ou konn granmoun konsa li. Tout moun ou te pale. Moun nan fèk al achte yon pizza la, mesye. Konnen. E gran laj la, pou fè kò l pou l tann nou lè l vini. Men sa n ap fè. M pa ka kite medam yo kanpe la non. A mwen te cheri, misye ap vin rapid wi. Sa n ye menm wi. N asire sa. Ebyen n ap rive la. Sa k pral cheri? Ebyen nou la poze. Ok. A gran cheri wi. Ou konnen moun konsa. Vin antre la non cheri. Byen rapid. Fò m ta kraze tou wi. Rose, sa k pase Deborah? Ah la, silans. Bon e pa dat mwen la, m ap kanni la, m pa ka bwè yon byè. Men l ap vini. Fò n relax yon timoun. E diaspora m mennen boss. Sa yo rele BOSS. Fè m fè Rose voye w tounen. Cheri men l ap vini. Men djaz la. Men peye pote a. Kit moun pou ou? Ah, pa fè sa mwen. Créature du nord, sud et l'est. Ah, pa fè sa mwen. Ou wè m kit moun pou ou, w ap fè kaka dò. A ki kò fè la monchè? Ale la. Bay pato vin kout mennen mwen men. Bay pate m kote yo. E pale, pale dousman cheri. Pa pale fò? Pa pale fò. Mwen la sou tab la pou wè sa k pral fè. Pa fè sa. Non, m pa renmen. Epi m te anvi manje. Ann ale monchè. Mwen poko fè sa. Men si w pa vle. Gabyalize mwen dò. M pa ta achte pizza vre non. Ann ale monchè, ann ale. Mwen pran gade w. Bonsoir, mesdames. So, mwen m ap manje pate e menm sal wi. Kòman w ye cheri? Bèl bebe. Kòman w ye manman? Kòman w ye? A ou pa banm chèz. Banm, banm, banm fon ti chita. Chèz, chèz la, kola. Chita. Ki kote w vin chita? Bèl kesyon. Kote plas ou ye la? Kaka, ou serye? An pasan Kaka, fòm, fòm, fòm. Mwen menm se VS. M prezante tèt mwen dabò. A wi. Kaka pale avè nou, Kaka di nou. Yeah, m pale avè w, Sandra, m pale avè w anpil. M tèlman pale avè w, m pale avè w, repale avè w ankò. Ou te di m pot bwason. Wi, e pa bwason sèlman. Ou te di m bay glase. Wi, m te pale byen, byen. M pa t konn si se te nou tout, nan nou chak n a bwè a lòt. E w ap manje avè m, bebe? Non, se sa. Ou. Kisa w vin ofri bagay ou la, mesye? Hein? Ou sou? Men pate manje, ti manje peyi wi manman. Li yon nèg ki pa tèlman out de tèm. A di misye pa tèlman tèm. Se kwa sa? Se kwa pate cheri, pate farin ki fè. Pou nou tout meprize m. Yo pa meprize w, yo Oh, gon dènye, gon dènye, gon dènye. Bèl bebe, w ap, w ap, w ap, w ap, w ap manje, w ap manje, w ap manje avè m? Ban m, ban m, ban m pase, ban m pase. Medam nou pa manje, medam nou pa manje avè m. Nou pa ti granmoun. Talè. Dèyè, sa k ap pran la? Sa k ap pase w la ou menm? Men, m pa wè poukisa nou t oblije imilye M te gentan konnen m ap vin pran wont sa la. M te gentan konn sa. Medam, nou te gen rezon nou. Antouka, medam bèl poukisa E ou t sòti avè l Rose? E pa mwen t sòti avè l. Jan de moun sa yo nou pa ka sòti avè l. Oh, li pa fè sosyete ditou. Yo, m pa fin twò renmen l non. Ban m yon grenn pate cheri. M pa tèlman renmen l, ban m yon grenn pate. M pa tèlman renmen l, ban m yon grenn pate kanmenm. Nou pa bezwen, nou pa oblije manje pou vant plen nou, nou ofri nou, nou te ka jis manje. M p ap manje pou vant plen non timoun. Nou pa janm konn met bagay sa nan bouch nou. Pa gen gou manje pou vant plen. Ok, men sa n ap fè timoun. M pa vrèman gen bagay. M sòti avè nou, m te fè traka fè nou envitasyon an timoun. Men pate a la, moun ki ka manje l, ke nou manje avè m. Kiyès ki prè pou manje avè m? Di m! Sa vle di, m panse, si w bezwen teste yon fanm, ki pou vin madanm ou, fò w wè omwen kòman, kòman fanm sa ap avè w. Èske si w ba l manje pate oubyen w ba l manje, si w vle nan mizè avè l, èske l ap chwazi nan mizè? M ap met pate yo, m ap met pate yo sou kòb la pou m wè pami tout medam yo kiyès k ap manje avè l. Ok. E pa moun ki prè pou manje avè w l ap manje avè w. Men moun ki te prè pou manje avè w l ap manje avè w. Deside rete men mwen menm Deborah pa fè sa, pa fè sa poko kouri ale. E pou Tata jwenn avè l, e pou Tata di nou. Epi wè pwochèn fwa, e silans m ap pale avè w, wè pwochèn fwa ou anvi envite moun sòti, met lajan nan bouda w tande tchoul. Pa benyen pre bagay la pou n ap konplekse l. Fè respè w tande. Ak kiyès w ap Kanta ou menm Traka, m pa konprann ou. Ou wè jan de moun tankou nou ka vin manje ti pate la, epi ou vin di nou konsa n ap vin pran pwason, epi se sa w pran mennen ba nou kòm pwason? Ou serye? Talè nou jije, talè nou jije traka, nou jije e ti dam. Mesye nou pa gen pou di avan ok. Banm di nou, wè. Ann ale, nou pa gen pou di avan. Traka, poukisa nou fè sa? Yo. Jude. Fè w gade realize m dò. M sot deyò lakay ou, m mennen w kote pou se sa w fè m? Damn man! Sa k pase m la? Ou seryez? Eksplike m. Bon sa m fè w la Rose? Nou tout chwazi imilye l, mwen menm m chwazi manje avè l, m pa wè anyen mal nan sa. Dèyè pate e moun ki manje l, m pa konnen si l te vin yon lòt bagay la tou konsa E moun ou ye tou ou menm? Ou wè se jan de moun konsa nou ye pou nou vin manje 2 grenn pate nan men moun? Fò nou konnen se depi nan pate pou n a moun nan jiskaske n rive nan pizza wi. Bon poukisa tout bagay sa yo la? Fè m wont wi. Yo. Kochon. Fè m wont devan moun. Yo, ou konn sa k pase la? Traka, ba la pran chè. Yo, figi m pa sipoze gen sa non. Of course li aji kon ti kochon. Hold on, yo, ye, Yon kochon. Relax. Figi m pa sipoze gen sa non menm. Traka, zanmi w lan di demwazèl la aji tankou kochon. Bien sûr. Nou vle m pwouve ke l se yon kochon? Kòman ou pral pwouve sa la? Traka. Damn. A ti pato yo? M ap met manje a devan l, m ap met manje a devan l. M ap met manje a devan l pou nou mache di nan zòn li, pou nou mache di nan zòn li, ke l se yon ti kochon. Ok? Kenbe sa manman. Non, e pa li, e pa sèl li ki te la non. Non, non, relax, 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 bann lanmèd, relax. Toujou jwenn tantasyon, fè atansyon. Fòk ou menm ou konn valè w, yon moun ba w valè w. Mayo lavi detenn sou nou, men fò l kenbe nou anba kou l aji konsa akoz de nou, se chanje mantalite nou. Pa lage kò nou nan imoralite, nou dwe konnen pou n rive nou dwe lite. Dekourajman nou dwe fè fas kare, pa bay mizè gaye ap nou pou l pa fè kare. Pa lage kò nou nan imoralite, nou dwe konnen pou n rive nou dwe lite. Dekourajman nou dwe fè fas kare, pa bay mizè gaye ap nou pou l pa fè kare. Bay lavi w yon chans. Pa bliye abòne avèk chanèl nou an, like videyo a epi pataje l. Chak fwa w fè sa, ou ankouraje staff la travay chak jou. E konsa wap jwenn tout lòt bèl videyo kap vini sou chanèl la.